Lè nou te lekòl, yo te aprann nou le patriotisme est le sentiment qui nous porte à aimer notre patrie. Sepandan, aprann nou sa, li senpleman rete yon bagay nou te etidye, kenbe l pa kè. Men, etidye l la pa fè de nou reyèlman moun ki renmen patri a, ta sanble. Paske jodi a, timoun k ap grandi, timoun k al lekòl jodi a, yo pa etidye sivik e moral ankò. Men moun ki ap dirije peyi jodi a, yo te gen chans pou yo etidye e c'est quoi le patriotisme. Yo te gen chans etidye sivik e moral. Yo te konnen sa sa vle di lapatri. Yo te konnen sa sa vle di drapo, sa sa drapo a senbolize pou nou menm. Men jodi a ou wè nèg sa yo ce sont des apatrides. Nèg sa yo yo fini avèk peyi a e jodi a nou gen yon sosyete ki depafini. Fòk ou pa ta genyen, m ta di, yon ti kras santiman pou Ayiti menm pou lè w ap tande sa k ap pase nan peyi sa, pou w pa ta santi sa fè w mal. E menm moun m ta di ki prèske gen tout fanmi yo ap viv avèk yo nan yon lòt peyi, men omwen yo gon kouzen, omwen yo gon kouzin, omwen yo gon tonton, omwen yo gon matant. Men m ap mande mesye sa yo k ap dirije peyi a, èske yo gon bagay yo bwè pou fè kè yo di? Èske yo gon bagay yo bwè pou rann yo mechan? Se terib lè w ap tande sitiyasyon nan peyi Dayiti. Youn nan bagay ki atire atansyon m, se nan kesyon monte gaz la. Nan oken peyi, yo pa ka monte yon pwodui a 100, plis ke 100 pousan oubyen 100 pousan menm. Nèg yo gen kouraj yo mete 100 epik pousan sou gaz la yon sèl kou. E sa ki enpòtan, nou wè kominote entènasyonal la, yo pran plezi nan sa. Okontrè, se, m ta di se sou presyon yo Ariel Henry ta monte gaz la. E Ameriken montre sa klè kounye a la. Yo montre l pou yo di ke o se yo te vle sa depi lontan pou gaz la, pou Leta ayisyen pa t sibvansyone gaz la. Nan yon peryòd kote kriz la egi nan peyi a, e se lè sa Ameriken fè Ariel monte gaz la plis ke 100 pousan. Sa vle di yo kontan lè Ayiti an kriz, pou ke yo menm yo chita tout tan sou do Ayiti pou yo di y ap wè si y a ranje kriz ayisyèn nan, e poutan se sou blòf yo ye, se efondre y anvi efondre nasyon an. Mwen sonje gen yon Ameriken ki te fè yon jwèt ki t ap di Kilechenn. Gon lòt Ameriken yon lè ki te di nasyon nwa sa, e si te gon bakteri ki te ka elimine l sou tè a, se sa k ta bon. Sètadi, gon hèn kontre Ayisyen. Men malerezman, se paske hèn nan tou li nan kè Ayisyen kontre pwòp frè parèy li. Sa, malerezman, gen nan nou ki ap viv nan peyi etranje ki pa konn sa k ap pase ann Ayiti a. Men si nou te konnen sa k t ap pase ann Ayiti a, nou t ap rete pou nou te kriye. Paske gen de bagay ki inakseptab. Pèp la envivab, pèp la nan yon sitiyasyon yo pa konn. Kalkile w mezanmi, menm dlo pou moun nan jwenn pou l bwè l pa ka jwenn li. Dlo pou moun nan lave kò l, li pa ka jwenn li. Se terib. Se terib. E nou pa konn konbyen tan ankò sa ap dire. Nou pa konn konbyen tan ankò sa ap dire. E lè n ap kontwole, l ap prale chak jou de mal an pi. Anpil moun ap dòmi nan lari. Jodi a, gen Ayisyen ki ap viv nan, anpil Ayisyen ap viv nan abri. nan pwòp peyi yo, yo oblije kite pwòp kay yo te konstwi, gen sa se boule yo boule kay yo. M ap gade nan Tit Rivyè Latibonit jodi a, ki pa Pòtoprens non, konbyen de kay ki brile. Yo voye videyo ban m pou m wè konbyen kay ki brile nan Tit Rivyè Latibonit. Bandi ap mache boule kay moun, piye kay moun, e fè kadejak sou moun, touye moun. Se bagay egzajere. E nan Pòtoprens, se yon lòt istwa. Nou pa konn ki kote sa ap rive si Bondye pa di yon mo. Sa li lamantab. Men, kisa nou ka fè? Men m kwè yon jou, fòs fènwa va disparèt, men se fòs limyè a ki va renye.